Pannkot la, nou pran desizyon pou nou priye pou peyi nou. Nou konnen kisa peyi a pase. Si gon Ayisyen ki pa konnen pwoblèm, mizè, dezòd, vyolans, you know, abi, sa vle di ke ou pa nan mond sa. Ou konnen li e tout lòt nasyon konnen l. Now, nou fèt pou nou konnen Bondye fè afè l nan tan pa l. Anpil fwa moun di, poukisa tann dat sa n ap priye pou Ayiti, n ap priye pou Ayiti, anyen poko kapab rive. That's not my business. That's not your business. The time is not about you. Konbyen moun ki tande sa m di w la la? Time nan se, konbyen moun ki sonje yon moun te poze Jezi yon kesyon, li di konsa ke, quand il vient de tan m pa konnen, se papa m. Konbyen moun ki kwè still papa nou se li menm ki gen kontwòl tan? Maten an, m ap pale avèk ou menm, m ap pale avèk moun k ap tande nou sou lèzond, an, ki konnen Ayisyen, ki Ayisyen. Nou pral priye pou peyi a. Lè nou pral priye pou peyi a, nou pa pral priye pou montay yo, men nou pral priye Bondye pou Bondye chanje kè lidè yo. Konbyen moun ki tande sa m di w la la? Paske pwoblèm nou genyen se yon pwoblèm de patriyotism. Moun ki ap dirije Ayiti yo, yo youn pa renmen Ayiti. Yo sèlman ape pran benefis de Ayiti, paske Ayiti pa gen reprezantan, Ayiti pa gen moun ki pou batay pou li, so tout moun ki vini, yo retire tout ti sa yo kapab pran y ale. Konbyen moun ki konnen Sentespri kapab reprezante Ayiti? Konbyen moun ki konnen Sentespri kapab retire sa pou l retire e mete sa l dwe mete? So lè nou pral priye, nou pral priye pou Bondye chanje kè lidè yo. E nou pral priye pou Bondye pou li ekstèmine kèk moun ki anpeche peyi a mache, ke l te an Ayiti, ke l te ayè. Paske konplo pou kraze Ayiti pa sèlman rete an Ayiti, men l rete tout otravè lemond. Se pou mande Senyè a pou li kapab entèveni pou nou menm ni an Ayiti, ni lòt kote, k ap fè tout sa yo kapab pou kapab kenbe nou dan la konfizyon, paske se nan konfizyon an, se sont des parasites, se nan konfizyon an ke yo menm yo fè richès yo. E twazyèm bagay n ap fè avan nou fini, nou gen de pastè ayisyen, pa sèlman de legliz de Dye non, men dòt òganizasyon ki close, y ap milite dan la kanpay. Lè yo pa gen moun Ozetazini, yo pa gen moun Kanada, yo pa gen moun okenn kote. Konbyen moun ki konn sa m ap di an la? Se pa tout pastè non ki gen pitit yo ki te, lè yo te nan kanpay lan, yo pa gon kote pou yo rete lè yo fin travay. E moun sa yo avèk mwen kanpe, avèk Jean. Jean, can you come up, please? It's so instrumental nan sa k ap fèt an Ayiti. Sou direksyon l, monte Jean. Sou direksyon li, nou gentan gon klinik ki bati an Ayiti, kote pastè kapab al pran swen san yo pa peye anyen. E nou remèsye Konvansyon Nasyonal la paske nou ede nan travay sa. Men kounye a nou pran travay la nan men. Nou vle bati yon building ki kapab loje yon minimòm de 30 pastè avèk madanm yo. M pa tande w non, minimòm. Paske si m jwenn plis lajan, m ap fè 60 o non de Jezi. Pou moun sa yo, lè yo fin travay, yo se anba kay tach yo ye, dlo ap mouye yo. Yo kapab jwenn yon bon kay, yon bon kabann, yon bon plat manje. E lè yo gran, e lè yo malad, yo kapab al nan yon klinik, yo kapab ba yo yon Tylenol. Maten an, m bezwen 50 000 dola. M pa tande amèn. Maten an, m bezwen 50 000 dola. E m pa pral mande pèsòn moun pot 5 000, pot 10 000. Se kè w. Si w pa kapab bay li kounye a, mwen vle w ekri non w, telefòn ou, email adrès ou, di pastè m ap bay 1000, m ap bay 5000, m ap bay 20, m ap bay 30. Poukisa? Paske o non de Jezi de Nazarèt, ane pwochèn, si Dye vle, se pou m kanpe nan konvansyon an. Si l pa fini, se pou m montre w kote l ye. Èske nou avèk mwen? Si l pa fini, se pou m montre w kote l ye. Paske I'm not standing here pou m mande pèsonn moun 5 kòb pou m panse 5 kòb sa p ap fè egzakteman sa l ap fè. E nou vle fè w konnen swiv WhatsApp group la. Paske lè nou pral fè travay sa, nou pa pral lage l nan men Ayisyen. M ap reyini teknisyen ayisyen, Kanada, Etazini, pou nou planifye nou nan yon wikenn pou n ale Ayiti, pou nou bati fondasyon. Nan yon wikenn pou nou mete floor. Nan yon wikenn. Come on now, are you with me? Nou pa pral lage kòb la nan men vòlè pou vòlè l pou nou. Sa nou pa kab fè a, n a ale. Epi nan 2 mwa n a tounen. Y a fè sa yo kapab. Paske kanta pou fèt, se pou l fèt kanmenm. Dans le nom de Jésus. N ap mande tout moun kanpe avèk drapo ou. Epi n ap mande mete pou nou menm sou screen nan map Ayiti. Mete map Ayiti a pou mwen. Ki yo rele sa ankò? Kat Ayiti a. Nou menm n ap pase kote prezidin nan. Sove Senyè beni pou mwen, tanpri silvouplè. Nou pral lonje men nou. Si nou kab apwoche pi pre. On pòsyon pran nòdès. On pòsyon pran sant. On pòsyon pran sidès. Lonje men w sou Latibonit. Lonje men w sou lenò. Lonje men w sou Pòdepè. An avan, legliz, kanpe ansanm avèk mwen. Prezim vini ansanm avèk mwen. Prezim vini, vini, vini. Ou menm leve, kote drapo? Mete w sou pye w. Ou pa konprann sa, se yon gè ou ye la. Se nan yon gè ou ye la. Paske pwoblèm Ayiti an pa yon pwoblèm imen, se yon pwoblèm satanik, se yon pwoblèm demon. Se pa lòt jan pou li kapab rezoud ke pa lapriyè. Ke pa lapriyè. An avan, lonje men nou. Kote w ye a, tande, tande. Bishop Makeli, come. Glory to you have the mic. Kanpe la. Dirije priyè sa, alelouya. Dirije priyè sa. Dirije priyè sa. Alelouya, alelouya, alelouya. Papa nou ki nan syèl la, selon direksyon Sentespri ou, alelouya, nou lonje men nou pa lafwa sou peyi nou, Ayiti. Priye pou lè diferan sektè, Pòdepè, Artibonit, Nò, Nòès, Sant, Wès, Nip, Grandans, Sid, alelouya. Nou envoke non pou le Sidès. Nou envoke non pou le sant. Nou envoke non, alelouya, pou tout kote nan peyi Dayiti. Alelouya, pou Sentespri kapab ale. Ou pa gen fwontyè, ou pa gen baryè, ou pa gen limit. Alelouya, e nou mande w souple ke bri ki sòti anwo nan syèl la kapab retanti nan peyi Dayiti. Alelouya. Nou mande w plis ke yon son, alelouya, atire atansyon nou. Nou mande w plis ke yon vwa, ke nou kapab dosil a vwa pa w. Nou mande w plis ke yon misyon, papa. Seyè, nou desann plizyè fwa, wi. Nou ale plizyè fwa, wi. Nou vizite plizyè fwa, wi. Men papa, kounye a, dans le nom puissant de Jésus, nan jounen sa kote n ap selebre Sentespri Bondye nan lavi nou, nou mande w ke Sentespri kapab mete nou ansanm, ke Sentespri kapab fè nou mache ansanm, ke Sentespri kapab koule nan mitan pèp ayisyen, alelouya, pou menm ou kapab fè sa ke nou menm nou pa kapab fè. Seyè Kap Ayisyen nan men w, Gonayiv nan men w, Okay nan men w, alelouya, Pòtoprens nan men w, alelouya, tout rejyon yo nan men w, tout vil yo nan men w, Senyè, ou konnen yo pase nou, nou mande w souple, alelouya, jan ke w revele nou, jan ke w pale avèk nou, papa, men peyi Ayiti, Senyè, nou leve men nou, Senyè, nou leve vwa nou, nou mete nou dakò ansanm, alelouya, nan yon inite de kè, nan yon inite despri, alelouya, ou menm ki konnen nou, ou konnen nan ki orijin, ou konnen nan ki nasyonalite, ou konnen nan ki vant manman nou sòti. Papa, nou envoke Sentespri ou pou le peuple haïtien, alelouya. Que ton nom soit exalté. Seyè Dye, menm jan bishop la t ap mansyone, papa, nou mande w kraze tout konplo, nou mande w kraze tout plan, nou mande w kraze, Seyè Dye, ke li nan Ayiti, ke li nan leksteryè d'Ayiti, papa, nou mande w ale, Seyè Dye, fè diferans lan. Nou mande w konbat pou nou paske w konn konbat pou nou. Nou mande w pale pou nou paske w konn pale pou nou. Nou mande w aji paske w konn aji pou nou. E n ap tann, Seyè Dye, ke sa nou menm nou pa kapab fè, ke Sentespri w kapab fè li. Se konsa nou priye w, ou menm sèl k ap viv, k ap renye dèzaprezan e pou letènite beni.